Gwo bonjou bonswa mezanmi kòman nou ye byenvini sou kanal kraze tabou non pa mwen se Angeline gen moun kap di m toujou ap di Angeline mwen pa di Angeline kisa mwen se Angeline Blanchard mwen salye tout moun an jeneral e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen di w byenvini ou lakay ou si w ta vle toujou resevwa videyo m yo pa bliye enskri sou kanal la e aktive ti klòch notifikasyon an konsa chak videyo m lage ou se premye moun kap resevwa l. Jodi a se yon ti konsèy nou vin pote pou medam nou yo. Sa k pouse nou pote konsèy sa se fenomèn bòbòt ap pèdi sou rezo sosyal, videyo fanm k ap pran bakchat sou rezo sosyal, foto, videyo kò moun toutouni, se bagay tèt chaje. Sa k koz sa se nou menm medam. Paske si nou te mete yon fren. Bagay sa yo pa tap ka pwodwi se paske nou aksèpte. Konsèy pa mwen pou nou jodi a. Aprann konnen lè nou renmen renmen rete renmen. Nèg sa w wè w damou pase lalin ak solèy ansanm avè l la. Demen l ka se ex ou. Pa gen anyen ki di se nèg sa w pral marye ansanm avè l, se nèg sa w pral pase tout rès vi w avè l. Imajine w maryaj ki maryaj konn kraze ou menm ak on nèg ou renmen ou fè tou lè bagay ak nèg la hein nou pa mete limit nan relasyon nou ebyen nou wè konsekans nan jodia se anpil jèn fi imaj yo ap sal sou rezo sosyal kounyea depi nèg la renmen ansanm avè w kisal mande lèl mande w foto se foto bòbòt Lontan lè w renmen se ti flè w ap chèche tout kote pou ranje pou fon foto pou voye bay mennaj ou. Non kounye a moun ap mande w foto bòbòt pou mete w toutouni devan glas pou voye foto ba l epi nou menm nou aksèpte. Medam m ap di nou sa, sa pa yon prèv de lanmou non. Si yon nèg ap ba w presyon l di w si w pa voye bòbòt li se paske w pa renmen l, kite nèg la. Aprann rete fèm sou desizyon nou medam. Aprann pran desizyon. Aprann konnen nou gen pèsonalite. Aprann di non. Se pa paske w renmen yon nèg tout sa l di w pou w aksèpte avè l pou w di l wi. Moun nan mande w foto bòbòt ou, ou pa aksèpte se pou l di non. Li menm si se bòbòt la ki te enterese l se pa ou menm ki te enterese l, li kite w se tan mye. Se poko moun pa w la sa. Men anpil nan nou, nou panse depi nou jwenn yon nèg moun nan te gentan di nou je t'aime, nou panse se dènye grenn nèg la ki vin pou nou, pa gen lòt ankò. Medam mwen di nou sa, ou renmn ak yon nèg pa gen anyen k di se li k pwal mariw. Se pou sa nou dwe panse. Pa voye nenpòt imaj bay mennaj ou. Pa voye nenpòt videyo bay mennaj ou. Pa di gason nenpòt bagay de ou. Pa rakonte gason sekrè w. Gen anpil nan nou m pa konnen si se pou si se pou nou fè gason an kwè nan nou, si se pou nou moutre s on fanm sensè nou ye, nou pran rakonte gason an tout vi prive nou. Medam fèt atansyon bagay sa yo pa prèv lanmou. Lanmou se sa w santi pou moun nan ki lanmou. Depi w te gentan wè w te aksèpte yon moun. Sa te gentan prèv lè w te bay moun nan kè w. Sa te gentan yon gran prèv ou t aksèpte moun nan ou te di l wi, ou ba l kè w, ou renmen l. Men w pa bezwen ap griyen bòbòt ou, yon lòt kadè bòbòt ou ap sou Facebook, m wè yon pakèt, anmwey bòbòt mwen sou Facebook, si w wè l, siprime l pou mwen. Bon medam sa yo menm m wè yo pi pa byen nan tèt. Bòbòt ou te sou Facebook pa gen moun ki te wè vizaj ou konyè a, ou vin pote vizaj ou konyè a tout moun wè bòbòt la yo wè mèt li. Men w pat panse avan w te vin kriye pou yo efase bòbòt ou si yo wè l la, ou pa dwe fè yon bagay konsa. Medam, medam, panse, panse nou gen sa k rele pèsonalite, nou dwe panse a pèsonalite nou. E dabò, nou dwe renmen tèt nou avan nou renmen yon moun. Renmen tèt ou, damou tèt ou avan. Epi w ap wè, lè w renmen ak yon moun kòman w ap jere moun nan. Sou non lanmou nou fè nenpòt tenten. Mwen pa konn kot tèt nou ye medam. Wou menm ki fè erè sa rele sou tèt ou pa e wou menm ki poko fèl pran gad ou. Renmen pa maryaj, pa di gason nenpòt bagay de ou. Pa rakonte gason pase w. Si w wè yon nèg i vini se biyografi w i vin fè, se pou w di l sa tou kareman. Mande l si se renmen l vin renmen avè w oubyen si se biyografi w i bezwen fè. Si se biyografi w i bezwen fè, di l anplwaye yon detektif prive. Fòk nou gen kran pou nou pale ak yon moun lè nou wè moun nan soti pou l fè betiz la avèk nou, pou l pase nou anba pye. Renmen gen limit. Se pa paske w renmen w lage tout bagay pase. Kòm kounye a mesye yo depi yo renmen ak yon fanm yo mande prèv. Prèv la yo mande w la se bòy yo bezwen mete nan po w, se mete bwa dans le trou. Ou menm si ou aksèpte pou m pran bòy nan po w, konn kote w pral pran l. Pa kouche ak gason nenpòt kote. Pa al kouche nan baz, pa al kouche nan bout chanm zanmi. Ou vle mete bòy la nan po w, ou aksèpte, fè l al avè w yon kote desan. Paske sa se imaj ou. Ou aksèpte kouche kay baz ansanm avè l, ebyen l ap panse w ap fè sa pou nenpòt nèg. Panse nou damou n ap fè nenpòt. Gason, menm si w damou fè yon bagay pou li, menm yon manti w bay pou li. Li mete nan tèt li, si w ka fè manti a pou li, w ap fè l pou yon lòt moun tou. Li p ap panse se paske w damou, se paske w renmen l non. Afè damou renmen an se nan tèt pa w li ye wi. Medam, panse a pèsonalite nou, panse a imaj nou, panse a demen nou. Ou renmen mennaj ou, ou santi sanl ou pa ka viv, ou pa ka pase yon minit, ou pa ka menm imajine ou menm ak nèg sa separe. Se sak fè nou fè nenpòt bagay, men imajinel tande, toujou met sa nan tèt ou tande, nèg sa w damou avèl la demen si Dye vle ou ka kite avèl. E, gason ayisyen gen defo, yo avèw, yo pa bezwenw. Men depi yo kite w yo vle w ta tou antre nan mè pou lòt nèg pa pran w. Wou menm ki te bay foto bòbòt ou, wou menm ki te fè videyo l t ap fè w karese tèt ou bay tèt ou dwèt. Lè pi denigre w pou okenn moun pa pran w l ap lage w sou rezo sosyal. Epi vay se trè difisil pou twouve yon moun pran w oserye. Imajine w vizaj ou ap pase tout kote ak tout bòbòt ou tout kote, w ap karese tèt ou, w ap sal imaj ou pou lavi. E menm si w ta nan yon peyi serye, ou pral di, m pral rele l nan leta, m pral fè l dedomaje m. Li te mèt dedomaje w, ba w lajan ki genyen an, tout lajan nan mond lan, men imaj ou sal nèt. Chòk, chòk sa w pran an, ou pran l nèt, se yon sikatris ki p ap janm efase nan lavi w. Je fon kriye davans. Wou menm ki poko tonbe nan sitiyasyon sa pa veye kòw. Lò lè nou renmen aprann mete limit. Aprann fè gason respekte nou. Aprann fè gason menm si el ta anvi mande w foto bòbòt ou poul louvri bouch li pil pouy paka fin di sa lap di w la. Lè yon gason vle pran w pou nenpòt ki. Fòw aprann fè gason respekte w, bay limit ou, di sa y panse de ou a se pa sa. Paske wi, i ka toujou panse sa lòt jèn fanm ap fè, ou ka fèl, men fèl konprann sa y panse de ou a se pa sa. E gen anpil nan nou ki pèdi chans nou. Gen anpil nan nou gon nèg ki te vini ki te vin fon bagay serye ak nou. Men nèg la konnen afè sa pran mond lan, gen gason ki konn vin teste nou ak sa wi. Gen gason ki konn vin mande w foto bòbòt ou, son tès wi. Gon gason k mande w kouche w on kote, son tès wi. Epi w di wi nèg sa w tou pèdi l. Wi l ap pran foto bòbòt la, wi l ap kouche w nenpòt kote a, men l ap souke tèt li, l ap di se pa fanm sa m t ap chèche a. Gon gason ki vin fon tès se yon non li bezwen nan bouch ou, li pa bezwen w wi. Aprann di non. Aprann respekte tèt nou. Gen gason k vin fè w tès. Anpil nan nou pa pase nan tès la. E son nèg serye, son nèg ki te renmen w, ou pa pase tès la. Paske w bezwen alamòd, ou bezwen swiv kouran. Gen anpil nan nou se pa sa nou ta fè vre. Gen anpil nan nou se pa edikasyon sa granmoun nou te ban nou. Granmoun nou te pale nou pou nou aprann respekte pèsonalite nou. Men n ap swiv kouran, nou bezwen modèn, nou bezwen alamòd. Ebyen, ou menm ki gentan fè erè a, rele sou tèt ou paske l poko twò ta. Wou menm kap fè erè sa imaj ou poko pran rezo sosyal rele sou tèt ou pa fè sa ankò. Aprann respekte pèsonalite w panse a demen w. Imaj ou pa konn demen kote wap rive kounye a imaj ou gentan sal ap mache sou Facebook. Lè nou renmen panse renmen an ka kraze. Pa konn nan ki kondisyon renmen an pral kraze. Gen moun ki fin gen moun relasyon kraze relasyon kraze an bon antant. Men gon relasyon sangèl fini moun sa se pi gwo edmi w li pral tounen. Se sak fè nou pa dwe di gason nenpòt bagay, pa voye nenpòt imaj, pa kite gason filme nou lè nap fè lè nap fè lanmou ak nèg la, pa al kouche nenpòt kote ak nèg la. Aprann di non medam, aprann di non! Pa kite lanmou fè nou fè nenpòt bagay. Mezanmi, si m pran pale video sa pap janm fini. Men jodia se ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Pa manke pataje video a mezanmi. Nap ede anpil jèn fi. Mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.